Guys, sa n ap gade la, se lis peyi ak kantite moun ICE gen pou depòte. M pa mete tout lis yo non, paske lis yo anpil. Li plis ke 100 peyi. Plis ke 100 peyi, epi kantite moun ki nan peyi yo, kantite moun yo gen pou depòte nan chak peyi yo mansyone. Si m pran mete fèy la guys, papye la, l ap bare tout ekran nèt. M pran 2 lis ki plis enpòtan yo. Se kantite moun epi kantite moun pou Ayiti guys. Li plis ke 100 peyi, men Ayiti vini an setyèm pozisyon avèk yon kantite de 32 300 konbyen. Nou vini an setyèm pozisyon, men m twouve sa biza paske nou devan Venezuela. Nou pa t dwe devan Venezuela, kòm se pa nou k ap fè l guys. Men nou devan Venezuela. Kantite a se moun, kantite moun menm yo gen pou yo depòte nan tout peyi sa yo, di yon afè de 1 445 000 konbyen, m pa sonje l nan tèt paske feye yo pa nan men m. Konprann? 1 445 000 ak rès dèyè l. Se kantite moun sa yo yo gen pou yo depòte. Se pa de peyi non guys. M di nou fè tèlman gen fèy, si m pran yo la ekran p ap gen kote pou mete fèy. M pran de fèy ki plis enpòtan yo. Konprann? Men jan nou wè l la se konsa l ye guys. Nou vin nan setyèm pozisyon avèk yon kantite de 32 000. Se pa mwen k ap fè l, se ICE ki pataje l guys. Pataje.